Bonjou, bonjou ou bonswa, sa pral depann de a ki lè ou pral gade videyo sa. Alò, vwa a pa lòt se Bessou Entanjib ki rantre lakay ou pou yon nouvo tutoryèl. Mezanmi, nou pote yon tutoryèl pou ou la ki vrèman enpòtan. E objektif tutoryèl la se kisa? Se montre ou kòman ou kapab pirate WhatsApp mennaj ou a distans. Ou mèt nan kèlkeswa peyi ou ye a, mezanmi, ou ka gen kontwòl WhatsApp mennaj ou pou yon ti tan. Ou konprann? Men se pa tout tan, donk ou ka genyen l pou yon ti tan, de manyè pwovizwa. E alò kisa li ye? E ou prale nan telefòn ou. Mezanmi, avan nou kòmanse tou, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la. Tanpri, si telefòn ou an anglè, w ap subscribe. Si telefòn ou an fransè, klike sou s'abonner epi klike sou klòch notifikasyon an, konsa pou w kapab resevwa tout videyo, tout pwochen videyo nou gen pou nou lage, mezanmi, e k ap vrèman enpòtan pou ou, k ap itil ou. Mezanmi, e alò pou nou kòmanse, mezanmi, ou prale sou Google Play Store, ou prale sou Play Store, w ap telechaje Parallel, yon aplikasyon ki rele Parallel Space, ok? Li rele Parallel Space, mezanmi. Sou yo ka ekri Dual Space Multiple Account, ok? Men li, kòm mwen genyen l deja sou telefòn mwen la, mezanmi, m pa al telechaje l ankò. Men n ap gade, n ap wè l la. Li rele Parallel Space. Men li, n ap gade la, wè li make Open, sa vle di li enstale deja sou telefòn mwen an. Ok? Li enstale sou telefòn mwen an deja, mezanmi, m pa bezwen al telechaje l ankò. Men non an, li tou la, w ap wè l, Parallel Space. Epi lè w fin telechaje li sou Play Store, se konsa l ap monte sou telefòn ou an. W ap wè Uninstall oubyen Open. Enben, esansyèl, w ap klike sou Open, mezanmi, pou ouvri aplikasyon sa. Ok. Ok. W ap klike sou Open. Ok. Ok, m wè li ban mwen bagay la. E la, si n ap gade la, mwen gen sipò a. Mwen gen sipò a, epi mwen gen aplikasyon an, exactly. Sa se sipò a, sa se aplikasyon an. Si w vle ka enstale sipò a, tou sa pral depann de kòman, ki fason w te telechaje li. Lè w vle la nan Parallel Space sa, w ap klike sou li. Ok. Ta eseye la, n ap klike sou Parallel Space la. Ok. E si n ap remake la, mwen gen 2 WhatsApp sou telefòn mwen, WhatsApp Business epi WhatsApp GB. Mwen klike sou WhatsApp GB mwen. Ok. N ap swiv, ok, la, mezanmi, li mande m pou m restore oubyen pou m dakò e kontinye. M klike sou dakò e kontinye. Kounye a la, li mande m, kounye a m pral mete enfòmasyon endikatif, kòd, tout bagay, pa egzanp. Alò, si moun nan se Ayiti li ye, mezanmi, nou konnen se plis 509, plis sa deja la, n ap mete 509. Wè, imedyatman w met 509 la, Ayiti ap tou monte. Kounye a la, ou pral mete nimewo telefòn mennaj ou a lan. Ou pral enskri nimewo telefòn mennaj ou a la. Epi, lè w fini, w ap fè next. Epi, apre yon ti tan, yo pral voye, apre yon 2 minit, yo pral voye yon kòd de konfimasyon ba ou. Men pa bliye kòd sa, y ap voye l sou telefòn mennaj ou a. Fòk ou gen aksè avèk mennaj ou a. Fòk ou konn pale avèk li, fò l disponib nan moman an. W ap fè bagay sa pou di l voye kòd sa pou ou, tanpri, pou kapab fè yon bagay, pou ka konfigire yon bagay. Alò, l ap voye kòd la pou ou, ou menm ou pral rantre kòd la. Lè w fin rantre kòd la, epi WhatsApp la ap konfigire nòmalman. Kounye a, ou pral li tout mesaj, tout mesaj mennaj ou ekri a lòt moun, tout sa lòt moun voye di l, ou pral gen aksè a tout. Ou pral gen aksè a tout, mezanmi. Men imedyatman ou fin fè tranzaksyon sa a, e WhatsApp mennaj ou a, l ap dezaktive de manyè pwovizwa, li p ap ka fè anyen sou li. Paske kounye a, se ou menm ki pran liy WhatsApp la. Kounye a li menm, lè l klike sou WhatsApp pa l la, yo pral mande li pou l rekonfigire l. Sètadi, li pral re-rantre nimewo a menm jan w sot fè la a, epi y ap voye yon kòd ba li. Men imedyatman li fè sa, li rantre kòd la tou, ou menm ou pral pèdi lin WhatsApp la. Men w ap gentan li tout sa, tout mesaj moun ekri mennaj ou, tout sa mennaj ou ekri moun. La mezanmi, bagay sa li ka fè, li ka kreye gwo danje. Alò nou pa voye moun al fè l, men mezanmi, men nou kòm nou la pou nou pote eklèsisman pou ou. E donk, mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a, mezanmi, pa bliye abòne ak chanèl la. E nou gen bagay ki pi move toujou ke n ap vini avèk ou. Klike sou klòch notifikasyon, mezanmi, pou pa rate pwochen bagay sa yo, mezanmi. Alò, se te Besoun Entanjib.